Pran telefòn sa la, m pa ka jwenn. Sanble telefòn nan chaj. Oh, sa k gen la, madanm? M anfòm, ou menm? Ah, ou konnen m la, m poze. Oh, sa k pase menm? Ah, ou konnen. Bagay yo ap byen mache. Bagay yo bèl nan men w, wi. Ah, ou konnen ou te voye m al ranpli yon misyon. Tout bagay byen pase. Pase m wè limen w ap limen. Ah, ou konnen. Mennaj mwen sou kè m. Gen zen, ban m zen non. Oh, lè m kwaze avè manzè, avè mesye a, m ap pale ansanm avè l, manzè fè je l byen chèch, li fè tankou l pa rekonèt mwen. Tout m ap di mesye a manzè pa bon, manzè ka avè mari m, li pa t janm kwè. E m konnen li pa t ap kwè nan mwen vre. Men se aprè, epi pandan mari l ap pase, ou konnen m te met mari m nan deyò, pandan l ap pase, epi pandan mari m manzè ap pase, epi lè sa l kwaze manzè ak mari m nan k ap fè diskisyon, mari m nan al jwenn li pou l di l konsa madanm li mete l deyò, l ap vin jwenn li, manzè ap fè diskisyon avè l, li pa vle. Se lè sa mari l ap vin wè manzè se yon penbèch li te ye. Ebyen gen zen wi. Oh! Pitit m te byen bezwen yon moun, pandan nèg la fin brize kè m nan m te bezwen yon moun ki pou retire chagren nan kè m. M wè mesye a byen enterese m, mwen kriye sou li pitit. E sa m konnen tou. Men ou konnen depi w bezwen nan vi sa, lè w ap tann se moun nan pou rive sou ou epoutan moun nan pa janm vle, ou oblije fè bagay la an granmoun. Wi. Moun nan pa t vle rive sou ou, fè l. Mwen a manzè la. M konn manzè ap kriye, manzè ap fè je l chèch, oh m pa konn twonpe mari m, m pa konn si se epi manzè mari l al kenbe l brèv a la men pitit. Men se la m te la m te wè istwa sa. Kounye a la m sot apèn kwaze avè nèg la la, nèg la fè yon bon ti bo m ri pou mwen, gade nèg la sou kè m wè, e li m t ap rele la wi pandan m wè lè m te koupe apèl la, m ap rele l m pa jwenn li, m t ap rele l mande si l gentan rive. Hey, sa vle di avè l ou te ye la? Avè l m te ye pitit. Pa gen jwe nan tan, menm jan l pran mari m nan tou, m fè l peye bouch li. Bagay la pa gen cho ladan l non. Ebyen ok madanm, pwofite non, e la m pa wè l rive la. Men pa gen pwoblèm non, m p ap rete. Kounye a m kite bebe a pou kò l. M ap rive pi wo a la pou m al kote yon zanmi, aprè sa m ap tounen m al lakay la. Ebyen ok, n a pale. Men la n ap kwaze yon lòt fwa. Dakò. Pòte w byen. Dakò. Jezi. Wouy, kisa pou m fè Jezi? Paske ou toujou bò lari w ap mande yo, yo jis jwenn bout ou. Non, m chita dèyè m ap pran ti van. Paske m konnen depi yo jwenn bout ou, y ap jwenn bout lanmè. M pa sou sans ansanm avè w non. Mwen m pa vin sou zèzin avèk ou non manman rat paske m konnen se mache w ap mache drive. Men poukisa w ap di tout bagay sa yo? Jodi a m pa ka kwè, se vre nan rèv mwen ye. M wè Jade pran lari, koulye a nan jaden w soti? M pa sot nan jaden, jis mwen poze bò lari a m ap reflechi avèk pwoblèm mwen, ok. Men ou gen pwoblèm? Ban m di w, pa raple w ou menm ki t ap pale anpil avè m lè w rejwenn avè m, w ap goumen avè m nan, e pa ou menm? Epi, jodi a m jwenn ou nan eta sa a? Hey! M pa ka kwè. M pa nan tout pale ansanm avè w, jis mwen gen pwoblèm, mwen chita m ap reflechi ak pwoblèm mwen paske mari m kontre m avè yon vye vakabon, mari m kite m pou li. E tèlman w rat. Jis mwen gen pwoblèm, m ap reflechi, m vin chita la m ap pran ti van. E pa nan jaden m vini. Ban m di w, e nou menm fanm depi nan yon nèg fò n gen 10 nèg sou li, tèlman w rat. Ou resi jwenn bout ou. Fò manman gwo vap sa. Li kenbe w a nèg la pa vre? Ou mèt pale wi. Ou mèt pale manman tou limen manman Dayiva ou mèt pale. Si se kolonbyen m ap esplike w sa k fèt. Ou ka chita m esplike w wi. Non m pap chita bò kote w. On moun tankou w bezwen m chita bò kote w? En m pap chita, ou mèt pale. Non, m pa sou zen. Si m te sou zen, depi lè ou t ap pase lè w te frape m nan, m te ka leve ansanm, m te ka leve, epi tou m goumen ansanm avè w. Ou wè m jis mwen poze, mwen trankil, mwen pa sou zen. Si w bezwen pou m esplike w sa k fèt, ou ka chita epi tou m esplike w. Dayè m pa sou zen, ou pè m silans mwen, ou pè m poze, m silans. Wè, paske yon moun tankou w pa merite pou m chita bò kote w, w ap pale, m pa bezwen chita. Non, sa m ap di a tankou se pa yon bagay ki vrèman grav, se yon bagay k ap travèse lespri mwen, Jis ou panse la si se yon moun tankou m, mwen te bezwen fè zen, lè w te frape m nan, m ta gentan fè zen avè w deja. Ou kwè m pa sou fè zen? M pa sou fè zen ansanm avè w, ou ka chita la epi tou m pale ansanm avè w. M pa sou fè zen. Ebyen m ap chita m tande w. Lè ou wè m pa sou zen ansanm avè w. Tankou depi lè m te wè w t ap pase la, m wè ou t ap sal kò w avè dyare a, m te gentan fè zen avè w deja. Mwen k ap sal kò m ak dyare a? M pa sou fè zen avè w, oke? M pa sou fè zen. Bon, ou chonje dam m te pran mari l nan men l lan? Se li menm. Mwen kontre avè l, m ap mache ansanm avè mari m konsa, m kontre ansanm avè l, on pitit nan bra li, m te di, o cheri, sa se pitit li. M vrèman sezi, sa pa anyen. Pandan mwen kontinye, m ap mache avè lòt vakabon an, ti sanzave a, ou konnen sa, m te fè zen pou li ak madanm li an. Mari m vin kontre ansanm avè li, se pa de lòbèy mari m pa fè, jiskaske mari m ban m kalòt. Epi tou, sa k pi di ankò, yo vin mete ti vakabon an deyò, li bezwen pou l al lakay mwen. E mwen p ap resevwa l lakay mwen ankò. Epi sa m te bezwen ankò, mwen te bezwen rekipere mari m paske mari m kite m, paske m pa wè poukisa, paske se ba l te vin ba m ap pale avè yon lòt moun, sa te vin fè zen. Li vin kite m. Se tout pwoblèm sa yo m gen k ap travèse. Ban m di w. E poutèt sa ou gen tout bagay sa yo. Ou chita bò lari a tankou se moun k ap mande a. Ban m di w, en cheri, ou wè fanm, fanm gen 7 so pou yo pran. Ou wè sa ou wè ou pran yon so, ebyen pran l fè l fè siksè. Ou se fanm, yon bèl grenn fanm tankou w, epi pou w ap met dlo nan je pou gason? Non, non, cheri. Fanm gen 7 so pou yo pran, ou tande? Pa met, pa met, pa met, pa tankou vin chita bò lari tankou e moun k ap mande. Ki bagay sa? W ap desann valè fanm, oke cheri, pa janm fè sa ankò. Kòm m pa t vin pou m rete, se ale m pral ale, oke? M pa t vin pou m rete, m pral ale, m ap kite w la paske m wè e tankou e moun k ap mande bò lari a ye. Si m te konnen m t ap jwenn ou la, m t ap pote yon ti kòb pou ou, malerezman m pa t konnen m t ap jwenn ou la. Kòm se ale m t ap ale. M t ap tande sa w t ap di m nan, ebyen m ale. Ok madanm. N ap pale. Dakò. Mesye, ki sa m espere manzè la? Epa m espere manzè vit li vre. Li kal mete m nan lari avè lòt medam nan non. Ee, m byen sezi antoulèka. M mezire m se lavi. Tout sa k vin sou chemen m m ap pran yo. Antoulèka m ale. Gad mesye, gad kòman m ap byen pase la. Hey! Misyon an byen pase, antouka. Men, m pa gon bagay m pa ka konprann. Kòman l fè bon sou nèg la? An, li bon sou nèg la, e mwen menm, kana m ye, m p ap tchip? Ebyen oke. Fò m rive sou nèg la kanmenm wi. Men antouka, m byen kontan la paske aswè a m pral byen pase sou nou la. Kè m kontan. Hey my God! Men, nèg sa m p ap kite l pou li menm. M p ap kite l pou li menm. Nèg sa e nan bra m pou l mouri. M ale. Antouka. Met mari m nan lari a. M pa jwenn anyen non. M ap swiv toujou. M byen prese la wi. Non, ou sanble bliye m. Antre, ann antre la, n fè ti pale. Men poukisa se pou nou antre la? Non, mèt vini. Bon, de sa w pral la? Non, m nan wout la la, m ap fè yon ti mache la. Avan de sa, ou gen bèl chèn wi. Mèsi. Ou pa moun mete fann ou? Poukisa? Non, sa, ok, nan yon tèm zanmi, ou pa moun mete fann ou? Bon, telefòn sa, se telefòn madanm mwen wi. M pa gen telefòn pou le moman. Pa di sa, ok. Sa ka rive w gen madanm, men kote? M kite l lakay. Ou kite l lakay, li pa madanm ou vre? Sa k fè sa? Men m devan yo la. Epi konsa tou ou menm tou, ou pa gen mari tou, epi ou kite l lakay? Non, m pa gen mari, si m te gen mari m t ap pran l avè m. Bon, kòm sou wout mwen ke ou rele m m pa konnen poukisa, bon. E pou la premye fwa mwen wè w, epi ou mande m nimewo telefòn, m pa konn poukisa, si se yon moun ki voye w. E pa moun ki voye m, se mwen menm. Lè se yon fi ki di l renmen yon gason, gason an pran l nan yon sans ki dwòl, pou m pa pase pa kat chemen, mwen renmen. M gen yon moun deja. M pa renmen lè w ap di gen moun deja, si w te gen moun deja, l t ap avè w. Non, bon, ban m di w, moun nan fè m konfyans e mwen menm tou m fè l konfyans. Konsa tou, ou ka wè l ap mache, epi m pa ansanm avèk li. Konsa tou mwen menm tou, m ap mache tou, m pa ansanm avèk li. Men sa vle di m gen yon moun. Ok, pa fè sa, ok. Lè yon moun di li renmen w, sa pa vle, e pa poutèt se fi m ye m di m renmen w pran sa dwòl. M pa pran sa dwòl non. Men sa vle di mwen ba w verite. Èske pou m ta, gen anpil fi ki renmen manti. Sa vle di gason an ka gen yon fi, epi li di non chak fi li kontre, epi li di non ke li pa gen fi, epi pi devan ka vin gen bouyaj, zen. Mwen m pa renmen sa. Sa vle di ke yon fi ka toujou wè m, li renmen m, men mwen menm, mwen gen yon moun deja. Pwoblèm pou n ansanm, ok, bon m ap osi. Pa gen pwoblèm pou n ansanm. Donk, si n ansanm madanm ou pa bezwen okouran de relasyon an. Li pa fasil non. Se bagay ki fasil. Li pa yon pwoblèm, ok. Donk, di m wi. M pa ka di w wi konsa. Ou konprann? Si m wè l p ap bon pou mwen, m pa ka di l wi. M pa ka di w wi. Bon, jan m di w la, bon.